Nou salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Nou vrèman kontan pou nou ansanm avèk ou. E nan pòsyon videyo sa, se ministè Klate Espirityèl ki antre lakay ou. E avèk frè Fritobert Diogène, nou vrèman kontan pou nou ansanm, pou nou kapab pale enpe sur retour de Jésus Christ. E ou menm ki ta retwouve mesaj sa a, ou kapab ede nou beni plis moun. Ki kòman ou kapab ede nou beni plis moun? Se lòske ou pataje mesaj yo avèk yon zanmi, avèk yon frè, avèk yon kolèg, avèk tout moun, tout kontak ou yo. Lè sa a, ou kapab ede nou beni plis moun e anpil moun tou kapab tande nou e anpil lòt moun tou kapab beni. Bondye beni w, nou swete w bòn odisyon dans le nom de notre Sauveur Jésus-Christ. Jodi an, n ap pale sou yon tèm ki vrèman enpòtan e ki di, èske Jezi Kris ap retounen vre? M ap repran pou ou kesyon an, èske Jezi Kris ap retounen vre? E selon tèm sa a, ki baze sou retou Sovè a, sa baze totalman sou eskatoloji. E avan ke nou rantre trè pwofondèman nan kesyon an, n ap defini pou ou, nou kapab di kisa mo sa vle di, eskatoloji. E eskatoloji vle di la fin du monde, sètadi ke lafen mond lan. E eskatos, ki sinifi dènye, e logos, ki sinifi pawòl ou etid. Sètadi ke eskatoloji se la fin du monde. E depi n ap pale sou lafen mond lan, depi n ap pale sou retou de Jezi Kris, e nou wè apèl dirèkteman avèk retou Sovè a, ki pa lòt se Jezi Kris. Ebyen, lòske nou pale de Sovè a, e nou vle di w dabò kisa Sovè a ye, kisa Kris la ye menm. Daprè sa pawòl Bondye di nou, li se Sovè. E Sovè a, se li menm ki gen pou vini. Daprè jan ke Ezayi chapit 7, e le vèsè 14 te di l, m ap li pou ou, Ezayi chapit 7, le vèsè 14, li di, C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe, voici la jeune fille deviendra enceinte, elle enfantera un fils, et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Sa se pwofetizasyon Ezayi te fèt sur retour de Jésus-Christ. Ebyen la, lòske Ezayi te pwofetize sou retou de Jezi Kris, pa bliye ke e dan Lansyen Testaman, e depi dan Jenèz chapit 3, le vèsè 15, ata Malachi chapit 3, e Papa a t ap pwononse avèk tout pwofèt yo nèt t ap deklare retou de Jezi Kris. Ou di mwens, Labib santre menm su la veni de Jezi Kris. Ebyen nou di ke Labib ap di ke retou Jezi Kris lan, E li di ke l ap vini pou vin chèche nou. E pa bliye ankò, jan nou sot ap di talè an, Bondye di li se sovè. E se li menm tou k kapab fè nou byen ansanm avèk lèzòm. E daprè 1 Timote chapitre 2, le vèsè 5, sètadi ke la, Labib ap di nou kòman ke li menm ki se sovè a, se li menm ki pou vini fè nou byen ansanm avèk Bondye. Pa bliye ke lòske lòm te peche, nou pa t gen le devwa de tande e koute la vwa de Dye, e nou pa t gen yon relasyon ansanm avèk li tou. Ebyen la, e se sa Kris la menm li vin fè, se mete nou an relasyon avèk le Senyè, se mete nou an relasyon avèk Bondye pou nou kapab gen yon zanmitay ansanm avèk li. Si n ap gade li di, car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme. Sa vle di ke misyon Jezi Kris menm se vini sou latè kòm yon sovè, kòm yon mèt, e ki pou retire nou anba pouvwa peche, ki pou vin sove nou, vin libere nou anba pouvwa dyab, anba pouvwa peche, anba pouvwa k ap fè moun fè sa ki mal. E pa bliye ke rezon dèt Jezi Kris menm, se vini pou nou kapab libere nou, pou kapab retire nou anba chatiman peche sa ke nou menm nou pa t kapab delivre tèt nou. E ke relijyon pa t kapab libere nou, ke manman pa t kapab libere nou, ke papa pa t kapab libere nou, se sèlman Jezi Kris. Se pou yonn nan rezon, sa se yonn nan faz nan misyon Jezi Kris la. Se pou l te vini pou libere nou anba fòs fènwa, anba fòs peche, e pou kapab fè nou byen ansanm avèk Bondye. Pa bliye ke nou te gen yon paralèl ki te mete nou ansanm avèk Dye e avèk lòm. Men Jezi Kris li menm li anlve paralèl sa. Li vin fè yon pon. La nou gen le devwa de pale, ekoute la vwa de Dye e nou vin gen yon relasyon entim ansanm avèk li tou. Ebyen la, e l ap di ke n ap reponn kesyon an pou ou. E wi, Jezi Kris ap retounen. E sa k fè nou di Jezi Kris ap retounen? Nou pa baze konsa pou nou di ke Jezi Kris ap retounen, paske tout bagay yo nèt, yo baze de la Bib. E la Bib li menm li toujou pale, e tout sa ke n ap kapab pale, se yonn nan motif nou sa, nan ministè Clarté Spirituelle, se tout sa ke n ap di pou l baze de la Bib. Sètadi ke se la Bib k ap kapab di nou, e men kòman sa ye, men kijan l ye. E pa bliye ke, e lè w ap pale de retou Jezi Kris, gen anpil moun ki di, o, dat sa a, li pa janm retounen. E pa bliye ke Jezi Kris li menm, li vini chak jou nan lavi nou. Eskatoloji, e òm nan li fèt chak jou. Kòman l fèt? Pa bliye ke lòske yon moun mouri, ke li pa t aksepte Jezi Kris, kisa l fè? Lè sa a, pa bliye ke Labib di, avan lamò, gen repantans, men aprè lamò pa gen repantans. Men pouvi ke moun sa a, li te deja mouri san Jezi Kris, la l pa gen opòtinite, li pa gen le pouvwa pou l aksepte Jezi ankò nan lamò, oubyen la eskatoloji a gentan rive pou li, sa di lafen vi moun sa deja akonpli, e Jezi Kris deja vini pou li. E n ap gade nan Travay chapitre premye, le vèsè 10 avèk 11. Kisa Labib di? Yo te gen je yo fikse nan syèl la, kote Jezi Kris t ap monte a. Lè de zòm abiye tout an blan parèt konsa bò kote yo, de zòm yo di, Nou menm moun Galile, poukisa je nou rete kole nan syèl la konsa? Jezi sa a ki te fenk la nan mitan nou ki monte nan syèl la, li gen pou li retounen ankò menm jan nou wè li monte a. Sa vle di ke sa, se yonn nan konfimasyon, se yonn nan koz, se yonn nan rezon ki montre nou ke Jezi Kris l ap retounen vre. E sa se premye faz lan, sa vle di ke malgre nou gen lòt nimewo nou gen pou nou sòti, n ap retire sa kòm yon nimewo 1, e ki montre ke kote Jezi Kris l ap retounen vre. Ebyen la, e malgre tout sa lèzòm kapab di, tout sa, tout filozofi ki kapab envante, tout filozòf, tout filozofi kapab fèt, e Labib konfime nou ke Jezi Kris l ap retounen vre. E se si ou menm ki te gen dout sou sa, m kwè ke atravè mesaj sa, atravè pawòl sa ke w tande, ou vin sèten ke Jezi Kris l ap retounen. E anplis, kèlkeswa lespri demonyak e lespri fòs fènwa ki kenbe w, ki anpeche w kwè sa, mwen deklare koulye a menm, se pou aksepte Jezi Kris, pou kapab sove, pou echape de chatiman etènèl sa. O non de Jezi Kris, amèn. Nou wè, sa vin konfime nou klèman vre, e Jezi Kris li menm l ap retounen. E si n ta fon gade ankò nan 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16 avèk 17, nou pral vin wè ke sa ap montre nou reyèlman Kris la ap retounen. E l ap retounen, pa bliye ke lè Jezi Kris retounen, e se l ap vini pou l vin jije lenkredil yo. Sa vle di moun ki pa t kwè nan li yo, moun ki pa t aksepte tande ke l ap retounen. Ann nou gade nan 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16 a 17, ki sa l di? Lè sa a, n a tande yon gwo lòd pase. N a tande vwa chèf zanj lan ansanm ak tout klewon Bondye a. Epi Senyè a menm va desann sot nan syèl la. Moun ki mete konfyans yo nan li, lè sa a, yo te mouri. Eskize m ap reli pou ou. E 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16 a 17, li di ke, lè sa a, n a tande yon gwo lòd pase, n a tande vwa chèf zanj lan ansanm ak tout klèwon Bondye a. Epi Senyè a menm va desann sot nan syèl la. Moun ki te mete konfyans yo nan Kris la lè yo te mouri, se yo ki va leve soti vivan an premye. Apre sa, nou menm ki vivan toujou lè sa a, y ap vin pran nou, nou menm ansanm ak moun ki soti vivan nan lanmò yo, y a mete nou sou nyaj yo pou n al kontre Bondye anwo. Konsa, nou tout n ap toujou ansanm ak Senyè a. E sa ankò montre n klèman ke ap gen yon retou, sètadi ke e si toutfwa ke gen zanj k ap desann, gen yon lòd k ap pase nan syèl la, wè sa vèsè a di, lè sa a n a tande yon lòd pase nan syèl la. Sa vle di ke la, n ap pale de son de la twonpèt. Pa bliye ke, e sa tou nou pa vle twò antre pi fon nan dezyèm nimewo an n ap sòti an, n ap pral montre w ke, e lòd sa k ap pase a, son sa k ap tande a, son sa evanjelik li ye. Se sèlman moun ki asèpte Jezi Kris k ap gen le devwa de tande son sa. E se si, si w tande son sa, sa pral pwouve ke w ap anlve. Sètadi ke la, w ap e ou pral rankontre ansanm avèk Jezi Kris. Ebyen la, e mè byeneme, kèlkeswa moun ki k ap tande nou, e pa fè tèt di, pa fè rebelyon, e se tande lavwa de Dye k ap pale avèk ou. Jiskaprezan, Dye ap rele w, e nan radyo, nan televizyon, nan rezo sosyo yo, tou sa, pou montre w ke gen yon retou pou echape anba e chatiman etènèl sa. Pa bliye ke Jezi Kris l ap retounen, l ap retounen vre. Pa okipe pyès moun k ap di w Jezi Kris p ap retounen vre, dat sa l ta gentan retounen, li ta gentan vini, depi lè m potko fèt, moun ap pale, radyo ap di sa, televizyon ap di sa, li poko janm retounen. E anplis, nou sot di w sa talè an tou, Jezi Kris retounen chak jou nan lavi moun. Sètadi ke le jou ou yon moun mouri, ebyen la Jezi Kris deja vini pou li. Paske li p ap kapab, si l potko gen Jezi Kris, li p ap kapab jwenn li ankò. Sa vle di ke yon moun gen pou asèpte Jezi Kris, se avan ke menm ou mouri. Sètadi ke desizyon sa pou pran, se le moman ke dès avan ke ou mouri. Se pou sèt rezon l ap pale ke nan 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 10 a 11, li di ke moun ki mouri yo, presizeman nan 11 lan, moun ki mouri yo, sa fè y ap leve avan. Men se moun ki mouri an Kris yo. Se pa nenpòt tip de mò. Se pa moun ki mouri san Jezi Kris. Ebyen, moun ki mouri san Jezi Kris yo, lè sa, yo gen pou yo leve, pou yo kapab ale devan le tribinal di gran twòn blan, pou yo kapab al resevwa santans yo. Sa a se yon choz, kèlkeswa ou vle l ou non, l ap fèt e l ap rive. Sa vle di ke yonn nan mwayen pou kapab evite pou pa ale nan efe etènèl, se asèpte Jezi Kris. Se atravè aseptasyon Jezi Kris, se lè sa ou kapab echape w anba chatiman sa. Ebyen, jan m te di w lan, Jezi Kris ap vini reyèlman vre. L ap retounen pou jije enkredil yo. Ebyen, n ap di ke ou menm e ki poko gen Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, kisa w ap fè, kisa w ap tann toujou? E kisa tou w ap fè nan gran jou sa a? Pou w echape de gran jou jijman sa a, yonn nan rezon ou kapab fè, yonn nan bagay ou kapab fè, se asèpte Jezi Kris kòm Mèt e Sovè w, epi w ap resevwa lavi ki p ap janm fini an. Ebyen, se la ke ou kapab echape w anba chatiman etènèl sa a. Pa bliye ke nou montre w de vèsè ki klè, ki montre ke Jezi Kris li menm l ap retounen. E se si pou asèpte e jwi privilèj sa a, asèpte jwi privilèj, ki privilèj? Eritye le wayòm dè sye. Sètadi ke se sèl mwayen pou kapab fè sa, se asèpte Jezi Kris. Pa bliye ke rezon dèt Jezi Kris vini sou latè, se pou echape n de chatiman sa. Ebyen, nou swete ke Bondye li menm li va beni w, li va ede w konprann pòsyon d'ekriti sa a. E anplis, e pa bliye ke pataje mesaj lan avèk yon frè w, avèk yon sè w. E se te. E ministè klate espirityèl ki te ansanm avèk ou. E pou vre ke ministè sa, se yon ministè ki dakò bay li totalman pou ouvri zye n espirityèlman. E pa bliye ke pataje mesaj lan e toujou voye l ba kèk moun e ki pa konvèti, e menm si moun ta konvèti tou, paske pou l kapab toujou byen nan bi de dat sa, pou ka byen nan bi de rankont sa, pou ka byen nan bi de randevou sa. Pa bliye ke ou sou Ministè Klate Espirityèl, ansanm avèk frè ou Frito Diogène. Bondye beni w. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Que Dieu vous bénisse abondamment. Ke Bondye beni w. Amen.